A e lè l ye la, n ap mete dife nan feray la, ou konprann sa m vle di w la, nou menm nou pa gen lè nou pa travay nou menm. Minwi, 1è, 2zè, 3zè, 4è, 5è di maten, tout lè sa nou travay nou menm, ou konprann sa m vle di nou an. Sa e, ou wè ki lè l ye la? Sa e, a e dife n ap met nan feray la la. Epi pou n chofe pwen an, pou n bay dyab yo manje. A nou menm e sa nou la pou n fè sèlman nou menm. Pase nan lakou isit nou menm, nou travay tout lè. Minwi, 1è, 2zè, 3zè, 4è, 5è di maten, nou menm nou travay. Pa gen yon lè nou pa travay nou menm. Ou konnen w bezwen bon travay bò isit, ou bezwen bon travay, pase nan lakou isit w ap jwenn travay. Ou Ozetazini, Kanada, Lafrans, Lagwadloup, Matinik, Chili, Brezil, ou konprann? Nenpòt kote ou ye, kontakte nimewo a. Kontakte nimewo a epi w ap jwenn sèvis. Trap 2, trap 2, nou ba w travay sou 2 ti chèz. Nenpòt kote ou ye a travay ou pral jwenn ou rapid rapid. Si pou n al nan simityè, n al fè, n al espedye l ba ou, nou pral devan ba ou, n al espedye l ba ou. Nenpòt lè li a, minwi, 1è, 2zè, 3zè, 4è, 5è di maten, nenpòt lè li a. E nan lakou isit nou menm, pa gen nou pa fè, nou fè tout jan de travay ou konnen ki genyen nan lakou a. On moun ou bezwen on travay rapid, ou bezwen travay cho, n ap fè travay la pou ou epi w ap peye apre prèv lè w fin jwenn rezilta travay ou. Lè nou pale de apre prèv, ki vle di se lè w fin jwenn rezilta travay ou, w ap peye nou. Jan w te benyen travay ou mache a, ou jwenn travay ou mache nan sans sa e konsa, e sa k rele apre prèv, se lè sa w ap peye nou. E nan lakou a tou, nou byen di w konsa ke nou fè sakrifis nan lakou a, nou bay bout bòlèt, nou bay lajan pou lajan. E si w se yon moun ou wè w travay twò di, poko janm ka reyalize rèv ou, e ou bezwen vin bay tèt ou nan lakou a, pa gen pwoblèm, n ap fè l pou ou. Lè w vin nan lakou a, si w bezwen kòb pèso w ap jwenn li, si w bezwen kòb ameriken tou, w ap jwenn li, se ou menm ki pral konnen ki kòb ou vle. E lè w vin nan lakou a tou, w ap wè kòb la devan de je w, kòb la ap gade w, men ou p ap gen aksè pou manyen l san nou poko ba ou otorizasyon pou manyen kòb sa. Se lè nou ba ou otorizasyon pou manyen kòb sa, se lè sa w ap kapab manyen kòb sa. Men w ap wè kòb la devan de je w. Si pa egzanp ou vin bay yon moun, oubyen ou vin bay madanm ou, pitit ou, mari ou, pitit ou, fanmi ou, manman w, papa w, e n ap siyen kontra avèk ou, se lè ou fin konpli avèk tout kondisyon nou ba ou yo, ou fin atann a tout sa nou di ou yo, e kounye a ou menm menm ou pral pran kòb la devan espri a pou kont ou. Se pa nou menm k ap ba w kòb la, se ou menm n ap voye al pran kòb la devan espri a pou kont ou. Pou byen di w tou, si se yon kontra ou vin fè sou tèt ou, lè w fin siyen non, ou fin fè tout sa ou dwe fè, tout sa nou di w fè yo, ou fè yo, epi ou menm menm ou pral devan espri a pou pran kòb la devan espri a pou kont ou. Avèk kondisyon, yo toujou di w kondisyon se kondisyon, regleman se regleman. Si pa egzanp ou fè yon kondisyon avèk espri a, ou di e 10 goud w ap pran pa egzanp. Pa egzanp, mwen pran avè w, ou konprann sa m di w la. Mwen di w egzanp. Si pa egzanp ou di, a, papa, se 10 goud m ap pran sou tèt mwen oubyen se 10 goud m ap pran sou moun nan. Kounye a ou menm menm w al ou pran 11 goud, ou pran 12 goud. La se ou menm ki konnen. Paske yo di w regleman se regleman, kondisyon se kondisyon. Si w di e 10 goud w ap pran, dyab la fin siyen 10 goud avèk ou. Ou menm menm w al ou pran 11 goud, ou pran 12 goud, la se ou menm ki pral konnen. Paske nou menm, dyab la li menm li p ap fè erè pou ou, e li menm li p ap pèdi pou ou. Ou konprann sa m vle di nou an? E yon moun ki bezwen vin fè yon boul bòlèt lan lakou a tou, n ap fè bòlèt la pou ou. E nenpòt kote ou ye, ou Ozetazini, Kanada, Lafrans, Lagwadloup, Matinik, Giyàn Fransèz, Chili, Brezil, Meksik, Povo, Naso, nenpòt kote ou ye nan mond sa a, ou bezwen pase lan lakou a, e w ap pale avèk mwen, m ap voye adrès lakou a ba ou pou pase lan lakou a. M ap voye lokalizasyon. Sa se towo a ki te vle pou yo mete l deyò maten an. Sa se yon ti piti wi. Sa se youn ladan yo, se yon ti piti. E li te vle pou yo mete l deyò paske nou menm nou pa gen yon sèl dyab nan lakou a. Nou menm nou pa gen yon sèl dyab lwe, nou pa gen yon sèl dyab achte tou. Ou konprann sa m vle di w a, li te vle pou yo te mete l deyò maten an. Bon, nou te mete l deyò, nou simen poud sou li e nou wè l ap rantre tèt li nan kivèt la tou. Li rantre tèt li nan kivèt la pou l te kapab manje poud. E nou konprann. Kisa sa vle di, m pa bezwen ba nou plis detay sou sa. Yon moun ki an pèdisyon, pran nimewo lakou a, m ap kanpe pèdisyon an pou ou, w ap peye lè w fin akouche, lè w fin fè timoun nan. Oke? Sa se feray la, nou t ap ba l dife, ou konnen nou t ap chofe pwen an. E nou toujou chofe l, kanmenm fòk ou chofe feray la, nenpòt jan sa ye fòk ou chofe feray la. E sa se yon travay nou t ap voye nan peyi lòt bò avèk tèt mò sa. Nou gentan konnen kisa l vle di e nenpòt kote travay moun nan ye, n ap fè yon travay pou li. Si n pa al fè l nan simityè pou moun nan, n ap voye l, n ap espedye l avèk towo sa pou ou, pou l al jwenn ou rapid rapid. E menm jan mwen di nou an, e konsa m ap toujou di nou chak jou. Nimewo telefòn nan se 8 49 8 80 50 44. E nenpòt kote ou ye ou bezwen pase nan lakou a, m ap voye adrès lakou a ba ou pou pase nan lakou a. Ou konprann sa m vle di nou an? E pa neglije pataje videyo a, pa neglije vin pran sèvis pa nou nan nenpòt peyi nou ye, piga nou neglije vin nan lakou a, pa neglije pataje videyo a tou pou plis moun kapab jwenn li. On moun ou santi ou travay twòp avèk lavi, ou bezwen fè yon sèl chwa avèk tèt ou, pase nan lakou a, w ap jwenn sèvis ke ou gen bezwen. Ou menm mari w kite w, madanm ou kite w, ou fache, mennaj ou kite ansanm avèk ou, ou bezwen rekonsilye avèk moun ki te nan vi w la, pran nimewo lakou a, m ap travay pou ou, w ap peye apre prèv lè moun nan tounen nan vi w. Ou se yon jèn gason, ou gen yon jèn fi k ap manje lajan w, li pa janm vle ba w anyen, ou bezwen pou w antre nan relasyon avèk fi sa, li pa vle, li pa ba w bo pou w antre nan relasyon avèk li, pran nimewo lakou a, m ap travay pou ou, lè w rantre nan relasyon avèk li, lè sa w ap peye. Ou se yon jèn fi tou, ou pa ka jwenn yon nèg ret avèk ou. Men djaz yo, m t ap batize djaz yo la, ou konnen fòk ou batize yo annapre pou yo pa fè malè. Si w pa batize yo epi y ap fè malè annapre. E ou se yon jèn fi ou pa ka jwenn okenn gason ret avèk ou, pran nimewo lakou a, nenpòt peyi ou ye a, m ap fè nèg fè chen nan pye w tankou grenn lapli. E si ou bezwen pou jwenn anpil nèg dèyè w, nèg k ap ba w kòb, nèg ki gen machin, ni nèg ki pa gen machin tou, pran nimewo lakou a, nenpòt sa w vle a m ap fè l pou ou. E si w se yon jèn gason tou, ou bezwen pou jwenn anpil fanm okipe w, fanm ap ba w lajan, fanm ki gen machin, fanm ki pa gen machin, pran nimewo lakou a, epi m ap voye, m ap travay pou ou, epi m ap voye w nan lari a, ou menm, menm se ou menm k ap refize fanm. Epi lè w jwenn rezilta travay ou, lè sa, w ap peye nou. Mezanmi, malèt yo, piga nou konfonn avèk malèt yo non, gen moun ki gen lajan ameriken ladan l. An nou papa, papa, nou mande w tout chemen, chemen difisil, mèt tanpèt, mèt van, ke nou konnen ou menm. Nou mande mèt briz, ke ou menm ou konnen sot kote ale. E nou konnen ou menm. Nou mande divizyon de aksè, ban nou pasaj de konba d'aksyon. Se ou menm ke nou konnen ka monte tout aksè de tanpèt, divizyon de adorasyon de mèt oken feray. W ap kite nou pasaj de mèt akati ki lòt nouvèl. Mande ke mèt Ya nou menm nou travay. Konprann? E moun ki lòt bò yo tou, lè m voye travay, lè m ap fè travay pou moun ki lòt bò yo, moun yo ap rele m sou apèl videyo dabò. Konprann sa m vle di nou an? N ap rele sou apèl videyo, epi pou nou wè kòman travay nou ap fèt kòrèkteman, nenpòt lè l ye a. Konprann? E moun nan gen dwa nan Sendomeng tou, li pa ka vini, l ap rele sou apèl videyo tou. Moun nan Ayiti, li pa ka vini, l ap rele sou apèl videyo tou. Men depi moun nan ka vini, m ap voye adrès lakou a ba ou pou pase nan lakou a rapid rapid. Vin pran sèvis ke w gen bezwen an. Paske nou menm nou pa nan jwèt nou menm. Se travay nou vin travay nan lakou isit nou menm. E nou k rele nou, apre nou pa gen ankò. Konn sa m vle di nou an, lè l ye n ap travay nou menm. Lè l ye nou travay nou menm. Lè l ye nou bay sèvis nan lakou a. Nou pa gen dòmi nan je. Ou bezwen bon sèvis, pase pran l nan lakou a. Ou bezwen bon sèvis, pase pran l nan lakou a nou menm. On bon sèvis ou bezwen, pase pran l nan lakou a. On moun ki pa konn lakou a nan je klè, ou mèt al sou YouTube, al sou chanèl YouTube la w ap wè l. Nenpòt lè l ye a, nou menm nou travay nan lakou isit nou menm. Pa gen anyen nou pa fè nan lakou a la. Lè l ye a nou travay nou menm. Nou pran lè nou pa travay nan lakou a nou menm. Konprann sa m vle di nou an? Nou bezwen bon travay. Yon travay rapid, yon travay cho. Vin pran sèvis nou nan lakou isit. Nan pwen lè l ye nou pa travay nan lakou a nou menm. Ayibobo pou nou. Ou pa gade mèt, mwen gade mèt. A e nou k la. Sa e nou k la nou menm. Nou menm ki la. Apre nou se nou, apre nou pa gen ankò. Men djadja. E nou k la nou menm. Se nou menm ki la. Apre nou se nou, apre nou pa gen ankò. Ou konprann? Ou bezwen bon sèvis, yon bon travay. Pase nan lakou isit, vin pran sèvis ou. M pap montre nou twòp bagay non, ou konprann? Ay gen chanm, m poko ka montre nou bagay sa yo. Gen bagay m pa ka montre nou, m ap montre nou yon ti bout bagay tou piti toujou. E nou k ap bay sèvis nan lakou a nou menm. Se nou k ap bay sèvis nan lakou a. Se nou k ap bay sèvis nan lakou a. Lè l ye nou travay. Nou pa gen dòmi nan je nou menm. Lè l ye nou trete maladi. Lè l ye nou fè nenpòt espedisyon ke l ye a.